Bonsoir tout moun, jodi a m vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye chak grenn moun ki abone a chanèl la. Videyo jodi a se yon ti prank ke mari m nan fè sou mwen, m ba l ti kredi a. Li prank mwen kanmenm malgre li pa twò mete pou l fè entwo bagay sa yo, donk li fè yon ti tèt prank sou mwen ke yo revoke l nan travay la. Mwen ba l ti kredi a, m poste videyo sa pou li. Nou mèt di Team Fabrice paske li byen pran m. Donk m espere ke nou enjoy ti videyo a, malgre se pa videyo sa ke nou t ap atann, nou te panse ke m t ap vini avèk rès istwa la, men li pa vrèman twò gen tan, m pa vle fè rès istwa la pou kont mwen tou. Donk si m wè semèn nan ap pase l pa gen tan pou m fè l, mwen panse ke m ap oblije m fè l pou kont mwen. E enjoy ti videyo a guys, di Team Fabrice nan kòmantè a, paske li byen pran m, e m panse ke se jwe li t ap jwe nan telefòn nan, tandiske l kenbe telefòn nan, se anrejistre l ap anrejistre m. Mèsi pou sipò nou, pa ezite abòne, kòmante, pataje videyo a, ede m rive a 7000 abòne avan ane a fini. Silvouplè guys. Ret swiv avè m. Yo di m vin an reta twòp. Desann m pral fè sou tapèt pou pèdi djòb ou a la. Tout kò m pran gratèl, m gon gratèl ki monte m pa fòs. M sezi wi. M sezi be, tout tèt mwen ap grate m. Kilè l ye la? Bon dat w ale w ap ekri avè m ou di m ou pap sòti. Bay sa yo ou yo poko fò Bòs la, bòs la potko vini. Ou pa konn bòs la pa konn vin bonè. Sa vle di depi maten w rive a la yo pa janm fè w sòti yo di w ret tann bòs la? Sa n pral fè la? N chache lòt travay. Chache yon lòt travay la pa dous non bby. Wi, ou konnen m ap jwenn travay, m ap jwenn travay fasil. Wi, w ap jwenn travay fasil ou konnen CDL m genyen. CDL ou genyen, men bby ou te gentan nan travay la. Ou te gentan la deja kounya pou y al, pou yo voye w ale la. Men yo di m vin anreta twòp. Vrèman vre semèn nan ou bay m anreta. M pa wè w anreta bby, sèl si w pase yon lòt kote. W ap leve semèn nan 3, 4 è di maten ou di m ou anreta, enben w fè yon lòt wout monchè. Ou fè yon lòt wout bby. Oh. Maten se, maten an ou leve, ou tèlman te leve nan telefòn ou te rete. Ou pa t wè fatige m te fatige. Lè m te leve a e 5 è konbyen l te ye? M pa t ka leve. Men maten ou resi leve a lè sa wi. Apre sa e 3, 4 è ou konn leve wi. Dènyèman lè m te di w a 6 è m ap pran travay la. Ou te kòmanse avan lè. Non e fatig ki te fè m di w sa men m te sipoze kòmanse pi bonè ke sa toujou. Y ap peye w revokasyon an? Tan w ap fè chita a paske w gentan gen anpil tan nan travay sa. M pa konnen. Fò w rele bòs la wi oh oh. Ebyen bòs la ki voye m ale, ou di m rele bòs la. Ou pale gran bòs la. Wi! Moun nan chèf travay yo kòm m pa konn anyen isi fò w rele yo pou pale avè yo oh. Konsa annik leve san yo pa di w ah Fabrice ou late jodi a n ap ba w ti pasyans. Ou pa konn depi Blanche konplenn pou ou pa sonje konplenn nèg la te fè m pran poutèt m te delivre bay la reta. E Blanche konplenn pou mwen. Jan moun yo ap felisite w nan travay sa la ou pa janm ba yo pwoblèm kounya pou maten an yo genlè te gentan gen yon lòt moun pou ranplase w bby fò w rele yo. Men konsa moun kap mete espwa sou djòb nan Etazini, moun ki panse ke djòb ka fè yo rich. Fò w rele yo wi men. Nan pou vin chita menm jan avè m la chak maten, chak jou. Ou wè nèg la k lage devenn sou nou. Devenn e rans. M sezi m wè w vin la granm maten an wi bby. Epi w ap pale avè m, ou ta menm gentan di m konsa cheri yo voye m ale oubyen yon bagay kèlkonk. Si m te fè kè w annik parèt ou rantre sou mwen la m tèlman sezi. Mwen m panse kèk ba ou vin delivre pou pase nan zòn nan wi. Kòkò. Men kòkò. Men si ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm nan. Lè bil la kòmanse ap moute nan basement fi a n pral dòmi wi. Kòman nan basement la n ap peye? Oh, n ap peye. N ap peye l men lè kòb fini. Lè kòb fini. Sa n ap fè? N ap mande l gras nou dòmi a sourit yo nan basement lan wi. Kòman sa? N a gentan jwenn yon djòb cheri. Gen moun a cheve konsa. M di w tout kò m grate m tèlman m sezi wi men. Men konsa ye. Tout bagay prale byen ok. Tout bagay prale byen w ap jwenn yon lòt kanmenm. Men w te byen alèz nan m te byen kontan w te nan ti travay sa l te byen fasil pou ou. W ap jwenn yon lòt tande babe. Ok babe. M ret kè, m rete. Bagay, m konnen ou p ap pale, ou mèt gen pwoblèm nan, ou p ap fè m santi sa pou m pa enkyete m. Bon, depi pwoblèm nan poze, e solisyon m chache, m pa janm nan rete menm jan ak tout moun, pwoblèm fin poze, yo rete la, y ap di w yo gen pwoblèm. Ou konn se solisyon m ap chache. Yeah. Love you. Ou gen lè ap kriye. Non, babe, m pa kriye. Ban m wè figi w. M jis tris, men m pa kriye. M wè w ap kriye, ban m wè figi w. M pa kriye. Di Team Lion. Babe! Sa fè w vin nan gonm maten an men. Ah, ou raz. Ou raz, babe. Granm maten sa men ou vin nan di Team Lion. E prank ou vin fè men. Di Team Lion. Sa w vin fè la granm maten an? Kot travay la? Di Team Lion. Ou poko janm di Team Lion. Team Lion. Mwen pa Team Fabrice, Team Lion. Yeah. Mwen prank li. Wè jan m prank li easy. Maten, midi e swa l ap goumen pou l prank mwen. Wè jan m prank li easy. Makak. Ou bliye si m ta pral nan kot. Oh!